Mwen sonje lè m te Ayiti, depi gen gwo lapli nò k ap tonbe, s on sèl manje pou nou fè lakay la. Sòs pwa kongo vèt ansanm avèk yanm. Semèn sa, tout wikenn nan se snow l ap fè Boston. M p ap kouche andedan lakay la menm pou m kite nostalji tiye m. Vini pou n kapab toufe yon bon pwa kongo vèt ansanm avèk mwen. Yon sèl bagay, m ale nan store a, m pa jwenn yanm. Bon, pa enkyete nou paske m ap kwit yon bon diri blan. La m gentan ap lave chodyè m pou m kapab toufe pwa. Nou konnen m renmen manje lay, m pile bon lay pou m toufe pwa. Lè m ap toufe pwa kongo vèt, m pa renmen toufe l ansanm avèk dlo. Gen yon seri de dlo tou prepare yo vann pou fè soup, m achte yo pou m kapab toufe pwa m. Konsa ou p ap pase mizè menm ansanm avèk pwa a pou l gen bon gou. Depi w detoufe l, li deja tou gen bon gou. Se de bagay m pa negosye lè m ap fè manje, bon piman vèt ansanm avèk lay. La timoun, m gentan fin blende joumou an. Mwen fri yon bon ti echalòt mete nan sòs pwa a timoun pou ba l bon gou. La m ap goute sòs pwa sa timoun. Se sèl goute pou ta goute pou ta wè jan pwa sa gen bon gou. Lè m fini m prepare yon bon sòs turkey, mete bon zonyon ladan l. Sa se manje gran lambda ayisyen timoun. Gade kijan m ap teri yon bon ti graten anba sòs pwa kongo sa. Se sèl goute pou ta goute pou ta wè. It was so yummy.